mizi yo. Adje mesye! La lòtrejou manman Doub se vwayaje men Doub se gentan make avan nan wou ti moto y la. Yo Doub se sa k pase nèg? Menm kay la m wè w make avan fème, sa k pase? Nèg m nan pwoblèm. Yo, moun yo pati nèg m di yo m razè m pa gon goud nan men m mwen yo tout ap kale je ban m. Ò, chak yo di m lendi, chak lendi se konsa. Mwen m pa ka manje tè a non mwen. Mwen ti moto a byen anfòm anndan la, m mete avan wi, m gen 4 chanm kay la byen laj. Mwen lè m fin anfème kay la, m ap rete la kon zanmanm. Yo gen gwo chans wi nèg se a anfème m mete m pa vann kay la. Nèg a vann kay la lè yo vini pou yo chache kote yo desann pou yo fè pou yo kale anndan. Moun yo pa ka kite yon gwo kay gra konsa, yo pa menm fè yon goud pou mwen nèg mwen se tè a pou m manje. A monchè, la lòtrejou moun yo vwayaje, ou ka tann monchè. Ki kesyon sa misye ap di la? Mwen m grangou nèg. Wè ou mèt rele nan nimewo sa a nèg, depi ou bezwen wè. Ou pa bezwen nan rele. Mwen gen make m la tout fè m vann li non. W ap pran moto a? M pa gen kòb pou li, li twò chè.